Chers amis, nou salye ou e nou remèsye w paske ou toujou pataje, nou felisite w paske ou toujou like, nou remèsye w paske ou toujou follow paj Si Bondye pou nou, kiyès ki ka kont nou? Felisitasyon tou pou moun ki like paj Si Bondye pou nou e ki follow paj la sou Facebook, ki abòne sou YouTube. Se sèvitè ou, Bishop Lafortune Volcy, ki antre lakay ou. Nou remèsye w. Frè m ak sè m, mwen lan Egzòd 14, e vèsè 14, pawòl Senyè a, li di, si n ret an silans, Bondye va konbat pou nou. E Senyè a te pale ak Moyiz. Moyiz se te yonn lan liberatè Bondye te itilize. Nou byen di, on liberatè. Potorik gason sa yo rele Moyiz la, li fèt ann Ejip, men l soti lan branch fanmi Ebre yo. Lan tan sa a, yo potko rele pèp la pèp Izrayèl, men yo te rele l pèp Ebre. Ilèvrè ke le mo Izrayèl s on pwodiksyon danwo. E se yon zanj e Senyè a ki nan yon sikonstans e ki te parèt devan Jakòb. Jakòb sa, se yonn nan pitit Izarak. Alò, Izarak te gen de pitit gason. E yonn yo rele Isou ki pi gran, alò e marasa yo ye, jimo. E dezyèm nan e te Jakòb. Men, Jakòb te genyen pwoblèm ak frè li Isou nan vèsyon ebre a, ki vle di Izayo. Alò, genyen pwofèt Ezayi, genyen Izayi, papa David, e gen Izayo. Izayo a se pitit Rebeka ak Izarak. Bondye, e epòk sa l te konn voye zanj yo pote non l. On zanj Senyè a parèt devan Jakòb. Sa te rive vè 3 zè di maten. Donk, Jakòb te genyen jwenn rankont ak zanj Senyè a. E konsa, Jakòb te di pou beni m, men zanj lan te refize. E te yon mesaje, l te refize beni Jakòb pou l te fè enstriksyon Jakòb te vle fè pase a, zanj lan pa t pran lòd la. Men Jakòb kenbe l, zanj lan di, kite m ale, lè m rive, fò m retounen alè. Jakòb di, m pap lage w toutan ou pa beni m. Anben, frè m ak sè m, e konsa Jakòb refize lage e jèn gason an, alò ki te pote non Senyè a, zanj Senyè a. Lè sa a, zanj lan arive e kase. Alò, frè e sè, eskize m pa t itilize mikwo a. M swete ke ou t ap tande sa ki t ap di la. E w te sezi sa ki ap di la. Paske sa k ap di la, s on, alò, li an benefis pou ou menm. E zanj lan oblije kase yon rèch. Jakòb. Epi l di, depi jodi a, yo pa rele w Jakòb ankò, yo rele w Izrayèl. Anben, e konsa, mo Izrayèl la, pou premye fwa, li envante. E sa k fè mwen di w se yon pwodiksyon selès, yon pwodiksyon anwo. Anben, pèp sa a ki te ap viv lan Kanaran te gon grangou. E grangou sa, epòk sa, yo pa t gen lòt kote pou yo al achte manje, e te ann Ejip. E konsa, m pwomèt ou, m ap vini ak yon lòt tranch emisyon, paske m pa vle videyo sa long, pou m di w yo kijan pèp la fè rive ann Ejip. Lè yo te ale ann Ejip la, yo te 70, e lan 70 sa, pèp sa pral plipe ann Ejip, apre sa yo pral arive vini yon afè 500 000 kòm ann Ejip, e li menm tou yo pral rele l popilasyon pèp ebre ki te sot t ap viv Kanaran, ki kite Kanaran al viv ann Ejip, men e sou administrasyon Farawon e Jozèf. Jozèf sa a se pitit pèsonaj sa a yo te rele Jakòb, e Jakòb sa a, zanyèl la kase rench li, epi li youn nan kòt li, li di yo pa rele Jakòb, nou rele w Izrayèl, men sepandan pèp la pa t janm rele Izrayèl vre. E pi devan, nan yon lòt videyo, w a konnen nan ki sikonstans pèp la pral pote non sa Izrayèl, kijan non sa pral fè aplike, nan ki peryòd, nan ki kontès. Rete branche, tann lòt seri, lòt videyo a, n a vini avèk ou. Enben, pèp sa yo rele l pèp ebre a, ki pral peple, e la tou, yo pral fè yon potorik gason yo rele Moyiz. E pou ki rezon, e Moyiz sa, e lon lòt videyo, paske m pa vle sa fè long, e ou wè, yo pran ti pitit la, jete l nan panye, lan dlo, dlo sa e la, prens yo, prensès yo te konn benyen, e yo wè ti pitit la lan dlo a, sou panye a, e la Moyiz, yo pran l, li oblije grandi lan palè Fawon, e Moyiz sa, Fawon mete l lekòl, epi li vin yon prens, apre sa, li vini e tèt e gouvènman Fawon an, Fawon te mete l kòm premye minis. Alò, Moyiz, li pa sèlman yon pwofèt, pandan l te premye minis, men li te jwe wòl tou, li te yon majisyen ann Ejip, ou konprann? E konsa, Moyiz sa a, pi devan, Bondye, e, alò, Ramsès, pitit Fawon, gras a jalouzi, Moyiz te touye yon Ejipsyen, moun te wè l, Datan, youn nan Ebre yo, al fè fèzè bay Ramsès, Mayengwen te bezwen pay van pou l al di lavach. Se konsa ke Ramsès bay Datan yon rekonpans presye, epi li lage Moyiz lan men Ramsès, e Ramsès egzile Moyiz. E la, lè li egzile l, epi sou mòn lan peyi Madyan, e konsa ke la kay yon mesye yo rele Jetwo, li t ap gade mouton. Jetwo sa, se te yon sakrifikatè li te ye la relijyon jidayis tou, e la, pandan l ap gade mouton, epi li wè yon dife nan touf bwa, e dife a te wouj, e touf bwa chès sa pa t boule. Moyiz etan entèlektyèl, etan m fèk sot di w s on majisyen, sa te atire atansyon l. Li di, kijan mwen wè e yon touf bwa chèch, yon dife ladan, epi m pa wè sann, epi mwen pa wè, gade non, e bwa chèch la, li pa boule. Moyiz mache sou li, epi dife a di Moyiz, Moyiz, etire sapat lan pye w, teritwa ou kanpe la, ou kanpe sou yon tè sen. E konsa, alò, pou fè yon revizyon, e m swete ke pita lan lòt videyo, kounye a m a pale Egzòd 14 la, vèsè 14 la, avèk ou, w a konprann enpòtans. Sa w wè m di a, w ap jwenn li nan Egzòd 3, e rankont Moyiz sou ti mòn nan ak Bondye. E konsa, Bondye di Moyiz, Etire sapat nan pye w, kote w kanpe a, ou kanpe sou yon tè ki sen. Alò, Moyiz, sa etone l pou l wè dife a konn non l, li rele Moyiz. Moyiz etire sapat la lan pye l. Moyiz desann byen ba. Epi l di Moyiz, Mwen se Bondye Abraram, m se Bondye Izarak e m se Bondye Jakòb. Talè a m fèk sot di w, zanj Senyè a te chanje non Jakòb pou l te di, Depi jodi a, yo pa rele w Jakòb ankò, yo rele w Izrayèl. Men, pou ki rezon menm Bondye sa a al redeantere non Jakòb la, alòke li te di, Depi jodi a, ou pa rele Jakòb ankò, yo rele w Izrayèl? Li ta dwe di Moyiz, Mwen se Bondye d'Abraram, m se Bondye Izarak e m se Bondye Izrayèl, pliske li t chanje non Jakòb an Izrayèl. Men, e pa sa Bondye te vann bay Moyiz. Li pa t di l se Bondye Izrayèl, men l di l se Bondye Jakòb. Pou ki rezon? Paske Moyiz, etan premye minis, li te vin konnen li se orijin li sot lan ras ebre. Ilèvrè l fèt ann Ejip, men depi ann Ejip sa a, li se Bondye, li tande Bondye Abraram, Bondye Izarak, e l tande Bondye Jakòb la. Mo Izrayèl la, li Moyiz potko tande l. Ilèvrè lan Jenèz 32, mo Izrayèl la e rankont pèsonèl, relasyon Jakòb ak zanj Senyè a. Men, se yon non ki pa t popilè, Moyiz pa t konnen. Non k te popilè a, e non Jakòb la, e sa t fè Bondye di sa. Lè Moyiz tande sa, l kontan, li di, li kontan, li di, Bondye, e, men, e frè nou yo ki nan esklavay ann Ejip, e ou pa ta ka fè kèlke choz pou yo? Bondye di, mwen tande kri pèp mwen ann Ejip, E poutèt sa, m desann la pou mwen delivre yo. Donk, frè e sè, e konsa ke, alò, videyo a oblije fè yon ti long, la ou konprann, m fè tout yon etalay de istwa, e fò w ka wè sa pou m fòtifye lespri w, panse w, fòtifye ou menm tou, enpòtans ou gen lan odyans lan, e sa k fè nou fè sa. Men m pwomèt ou, pita, nou va kontinye ak menm odyans lan. Mwen panse ke li te trè bon, wa pibliye l pou nou, sa vle di lan tout gwoup yo. Epi, mèsi, wa bay videyo a yon like e kòmantè, trè enpòtan. E na wè yon lòt pwochèn fwa. Pa bliye videyo, pwochèn fwa a, nou pral antre lan Egzòd 14 la. Men, petèt Egzòd 14 la, n ap kite l pou lòt dimanch. N ap retounen nan menm istwa sa pou nou ba w rès bout la ant rankont Moyiz e la, paske pou m antre nan Egzòd 14 la, m ta renmen pou konprann li. Paske pa gen dimanch san samdi. Ou konprann? Anben, san sa yo, ou wè m ap fè ranmase talay la, Egzòd 14 la pa t ap gen plas li. Oke? Dakò. Mèsi, orevwa tout moun.